Bonjou tout moun e byenvini nan yon nouvèl videyo. Non pa m se Dave, nou byen kontan pou n rejwenn ou ankò maten an pou nan videyo sa a. Jodi a nou pral pale ou de toujou antreprenarya. Le peu de sa m konnen, m pral pataje avèk ou. Kisa l ye egzakteman? Nan yon liv m ap li, m dekouvri yon sekrè de antreprenarya e m vle pataje sekrè a avèk ou. Nan semèn nan gen 7 jou. M si e sèten, ou ta renmen konnen nan 7 jou ki gen nan semèn nan, ki reyèlman, ki jou reyèlman ou dwe kòmanse yon biznis pou fè siksè ladan l. Petèt ou ka wè l sanble absid, men reyèlman m gon yon jou nan semèn nan nenpòt moun ki kòmanse biznis ladan l li pa ka pa fè siksè. Yon jou, e m sezi lè m aprann jou sa a. Donk, m gen anpil zanmi ki toujou ap pale ak mwen. Zanmi sa yo toujou fè m konnen ke ou pa ka ap pale de antreprenarya si w pa fè siksè deja. Pou mwen li pa totalman vrè. Rezon an senp paske ou ka pale de antreprenarya pou nou youn anbrase lòt, pou nou youn pran chemen lòt, pou nou kontinye ansanm. Pou rezon sa, jodi a, m pral eksplike w ki jou egzakteman nan semèn nan ou dwe kòmanse yon biznis epoutan pou w fè siksè ladan l. Videyo a li pap long, men jistavan m pale plis de jou sa, m ta renmen di w kisa sa vle di antreprenarya. Donk, antreprenarya youn nan premye definisyon yo bay avè l se solisyon a la povrete. Antreprenarya, ban m reprann, se solisyon a la povrete. Oubyen n ka di se yon solisyon n pote ak yon pwoblèm ki egziste. Sa se antreprenarya. Donk, kounye a m pral di w ki jou egzakteman nan semèn nan depi w fè biznis ladan l ou pa ka pa fè siksè. Nan ane a nou konnen gen 12 mwa, pa vre? Nou konnen gen 52 semèn. Men nou konnen gen semèn, gen mwa ki gen 30 jou, gen ki gen 31 jou. Konsa tou semèn nan gen 7 jou, sa pa chanje. Men 7 jou ki gen nan semèn nan, gen dimanch, gen lendi, gen madi, gen mèkredi, gen jedi, gen vandredi, gen samdi. Nan youn nan jou sa yo, depi w kòman, gen yon jou ladan yo, depi w kòmanse yon biznis, ou pa ka pa fè siksè. Sa ka rive w kòmanse ou tonbe, men w ap reyisi kanmenm si w pèsevere. Ki jou l ye egzakteman? Petèt se sa w ap tann. Jou a pa lòt ke jodi a, kote m ap pale avèk ou a la. Si jodi a se lendi, ide biznis lan vini, kòmanse l jodi a. Si se madi, ide biznis lan vini, kòmanse l madi. Si se mèkredi, li vini, kòmanse l mèkredi. Si se jedi l vini, kòmanse l jedi. Si se vandredi l vini, kòmanse l vandredi. E si se samdi l vini, kòmanse l samdi. Petèt ou ta atann ke m ta pral di yon jou egzakteman, men pa gen yon jou egzakteman ou dwe kòmanse yon biznis nan yon semèn pou reyisi. Jou a se jodi a. Kote ou gen dezi a vini an, kote ou anvi kreye l la, pran angajman, ou di kèt m ap travay sou yon plan daksyon. E sa k antreprenarya a. Menm si w kòmanse ou pran echèk, men w ap konn yon chemen ou pa itilize ankò lè w ap kòmanse pwochèn fwa. Ki jou? Èske se samdi? Èske se dimanch? Èske se mèkredi? Èske se lendi? Èske se madi? Èske se vandredi? Pa gon jou egzak. Jou a se lè ide biznis lan vin nan tèt ou a, ou fè yon plan daksyon ou ka kòmanse. M espere ke w ap aplike sa. Jou egzak pou kòmanse biznis lan se jodi a menm. Ok? Jodi a menm. Lè lide a vini an, ou mete l kouche sou papye, ou travay yon plan daksyon pou ka kontinye. Se te yon plezi. Babay tout moun. N ap wè ankò nan lòt videyo.